Moun pa menm ka tande vwa Bondye. Ase souvan, reyalite lavi nou konn sanble tèt koupe ak reyalite sa wa Akaz li t ap viv la. Se sa ki fè, antanke kretyen, nou konn resevwa sakreman yo anpil fwa. Nou konn pa konsyan de kalite richès nou resevwa nan yo. Sa vle di, nou pa toujou mete nou nan pozisyon pou n kapab tounen tout bon vre sa nou resevwa. Nou batize, nou kominye, nou konfime, nou konfese, nou resevwa sakreman malad yo, nou marye, nou òdone. Men anpil fwa, kè nou li byen lwen Bondye. Nou mefyan, nou manke cho nan travay Granmèt la. Epoutan, Bondye li bay wa Akaz yon siy pandan li di li, Men tifi ki vyèj la pral ansent, l ap fè yon pitit gason, y ap rele non l Emanyèl, sa vle di Bondye avèk nou. Yon siy paradoksal, tifi ki vyèj la li pral ansent. Donk, nou dwe konnen atravè sakreman yo, se Bondye li menm ki la ansanm avèk nou. Sakreman yo, yo pa yon seri de rit majik, men yo se lye vrè rankont nou ansanm avèk Bondye. Men yon rankont ki egzije lafwa. Moso levanjil Anonsyasyon an, li prezante nou Mari nan yon moman enpòtan nou ka konsidere kòm moman kle istwa sali a. Yon tifi ki tou senp, men ki gen anpil lafwa. Li pa t konprann tout bagay, men li pa t rete endiferan paske li te kesyone, men li te kwè. Li te ret konfyan pandan l te gen kouraj pou l te deklare lè l te fin resevwa mesaj zanj lan pou l te di, Men sèvant Granmèt la, se pou sa fèt pou mwen jan w di l la. Wi, sa Mari di a, li pa sèlman yon reyalite ki pase epi nou kontinye ap viv li jounen jodi a, men li se yon modèl atitid nou dwe adopte fas a sakreman yo. Paske se gras a wi nou yo nou gen chans resevwa sakreman yo. A chak fwa nou prezante yon timoun pou resevwa batèm nan legliz la, èske nou toujou prè pou n di menm jan ak Manman Mari, se pou volonte l fèt nan lavi pitit sa a? A chak fwa nou kominye nan kò Jezikri a, èske nou kwè tout bon vre ke Jezi li vini abite lakay nou? A chak fwa nou resevwa padon an nan sakreman konfesyon an, èske nou kwè vrèman Bondye li padone nou? A chak fwa nou patisipe nan Lekaristi a, èske nou kwè syèl la li louvri pou nou tout bon vre atravè lotèl Granmèt la? Manman nou Mari, Notre-Dame de la Présentation, li anseye nou ke sakreman yo, yo pote fwi. Sakreman yo, yo donnen kote ki gen lafwa. Yo pote fwi kote ki gen imilite. Yo pote fwi. kote nou kite kè nou tou dou anba volonte Granmèt la. Sa vle di, sakreman yo, yo aji nan obeyisans kè nou. Manman Nòtredam, se manman ki kondwi nou nan kalite mèvèy san parèy la ki ban nou Sovè a, Jezikri. Reyalite lavi manman sa a, li aprann nou jodi a kòman nou menm tou nou dwe ofri tout nou menm bay Bondye. Se poutèt sa, sè.